M gon baton m ap fout misye baz. Oh! Chich twòp. Bon m di w, mete misye nan travay menn. Misye fin, misye kòb l ap fè sèlman menn. Bay lòt moun dola non. Gad figi l, gad, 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 gad. Ou konnen jodi a n prepare pou li, m pa A pa m pran l la. Kolòn. A pa m pran l la. A pa m pran l la. Sa w ye la? Toujou ap pran moun. Mesye tèlman gen pwoblèm nan peyi a mesye. Ki pwoblèm nan? Pwoblèm pa m Mesye ban m di nou aprè Malmatis sa mesye. Nèg yo fon lage dèyè m. Ou konnen Malmatis lan? Kounye a m lage. M lage, m lage, m lage. M rive kafou la. Kounye a m wè lanmè a. M fil anba lanmè a. Mwen nek wè zam nan nan men nèg yo m swe. Ou swe? M swe. Anba lanmè a? Wi. Mesye, n ap di sa mesye, m pa konnen m ka swe. Mesye yè, on tankou yon nèg bò lakay la, ki toujou gen vizyon pou l konn djoul. Ah ok. Li ap dòmi wè l ap djoul. Nan yon lè misye, yon lapli fin tonbe, misye gen foli, nan tann yon ti djoul, yon ti mizik djoul, l al djoul. Se li k ap djoul sèlman baz. Pye nan li, depi l te kanse baz, li tonbe sou lestomak li. Ou kwè kè l vibre wi menn. Oh! Kè l vibre menn, lè l lopital. Lè doktè pa ka manyen kè l non, men depi yo manyen kè l, kè l ap vibre tou wi. Oh! E men mesye. Konbyen mèsi m te yon pilan, tankou chak moun ap bwè l. Tout moun te konn ap bwè l, switi mwen. Wè men m tèlman, m bezwen, fòk m te switi. Mwen pase sou tèt rivyè a. Ou pa t ka di m lè sa m t ale avè w tou. Oh! A monchè, ou konnen mwen m gon lagrandsyèl anndan m, m ta fè pa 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 pa.